Mezanmi bagay la vrèman vrèman konplike pou pèp ayisyen, anbyen genyen ansyen senatè Moïse Jean Charles, nou genyen lidè pitit Desalin nan, anbyen li menm ki fenk bay yon deklarasyon la kote mesye a li tap pale sou Radyo Karayib, anbyen li ta fè kwè genyen plizyè òganizasyon ki fè yon reyinyon anndan Palè Nasyonal avèk Prezidan Jovenel Moïse, genyen òganizasyon FMI, genyen Unibank, genyen anbasad Etazini, anbyen ki tap mete presyon sou Prezidan Jovenel Moïse pou wè kòman yo kapab fè dola monte, sitou avèk dola ameriken an ki te ap bese bese, nou pa konnen ki kote li ta prale, anbyen moun sa yo, yo mete tèt yo ansanm la pou yo wè kòman yo kapab fè dola monte, anbyen yo ta renmen pou dola pase avèk 100 goud, anbyen se presyon sa yo ap bay Prezidan Jovenel Moïse pou yo wè kòman dola kapab monte. Donk nou konnen lè dola ap bese li pa an favè yo, li pa bon pou yo, anbyen yo menm yo pete koken, anbyen yo fè yon reyinyon kote yo ap bay Prezidan Jovenel presyon pou wè kòman li menm li kapab monte dola, paske yo menm yo bezwen pou dola monte, donk nou konnen se malere, malerèz k ap peye kòd kase a, anbyen Moïse Jean Charles li menm kòm nou konnen se yon lidè prèske tout moun renmen, anbyen se yon lidè li menm li toujou ap preche, li toujou ap pale, anbyen li menm li lage dosye a nan lari la, donk kote li menm li t ap pale sou Radyo Karayib, anbyen li met dosye a deyò, donk li menm li di si prezidan Jovenel Moïse ta gen malè monte dola sa, anbyen li p ap menm ret tann 7 fevriye 2021 pou li al fè wout li, paske li menm li pral manifeste, l ap motive tout popilasyon an nèt, l ap pase nan tout kat kwen peyi a pou fè pèp la pran lari, pou wè kòman yo kapab kanpe afè kesyon kote pou yo monte dola sa, kote etranje ap vin nan peyi a pou ap pase lòd, anbyen prezidan li menm, donk nou konnen kijan peyi sa ye, donk malgre yon moun ap dirije, anbyen se tankou yon maryonèt yo ye, sitou nèg ki sou pouvwa yo, e se yon ekip maryonèt yo ye, yo gen moun, yo gen gwo patwon dèyè yo, se yo menm k ap di kisa pou yo fè, anbyen moun yo ta monte reyinyon sa, yo ta fè reyinyon sa anndan Palè Nasyonal pou yo wè kòman yo kapab kraze pèp la, kraze popilasyon an pi mal ke jan sa ye a, anbyen Moïse Charles li menm li sèmante bagay sa pa dwe fèt, dola pa sipoze monte, malgre nou wè dola ap remonte ankò, paske jan ke li te bese a, anbyen nou remake l ap remonte ankò, anbyen yo santi sa pa sifi pou yo, anbyen yo vle pou dola pase plis ke 100 goud pou yon dola ameriken pou wè kòman yo kapab souse san pèp la plis ke jan yo souse li an. Donk anbyen senatè, ansyen senatè a li menm li fè konnen ke si prezidan bezwen ale avan 7 fevriye 2021, anbyen se pou l moute dola. Donk nou menm nou pa konnen ki kote sa ap rive, èske prezidan pral tande anbasad la, èske prezidan pral tande Unibank, pral tande FMI pou l monte dola, oubyen èske li prale nan sans pou wè kòman bagay la te ka prale yon souf pou pèp ayisyen pou l ta bese dola pi ba ke jan li ye a toujou, paske nou remake ke bagay la li vrèman pa bon, malgre nou konnen gen anpil antrepriz ki pa respekte afè kesyon dola a ki desann nan, paske yo mete pri yo vle, yo fè travay yo jan yo vle, se yo menm ki deside, se yo menm ki fè sa yo vle, paske prèske pa gen okenn antrepriz ki respekte Leta ayisyen, ki respekte lwa peyi a, donk yo fè sa yo vle, anbyen, Moïse Charles li menm li di, li pa ta renmen pou prezidan lage peyi a nan tchouboum sa, paske depi ke yo monte dola, li menm l ap manifeste jiskobou pou mande pou prezidan al fè wout li avan 7 fevriye 2021, malgre nou konnen prezidan li menm li di se 7 fevriye 2022 li prale. Donk n ap tande sa avè nou. E nan yon reyinyon ki fèt nan Palè Nasyonal jedi 17 desanm 2020 an, Fon Monetè Entènasyonal, FMI, Unibank ak anbasad peyi Etazini ta fè presyon sou prezidan Jovenel Moïse pou monte dola ak plis pase 100 goud. Se revelasyon ansyen senatè Moïse Jean Charles, lidè pati Pitit Desalin nan, fè konnen dosye dola prezidan Jovenel Moïse vle monte sou presyon enstitisyon sa yo pral pwovoke yon mouvman jeneralize ki pral debouche sou depa chèf leta avan 7 fevriye 2021. Nou gen yon lòt dosye ankò nou vle manyen. Premye minis lan, an palan de Joseph Jouthe, anben li menm li anonse kanaval li 14, 15, 16 fevriye 2021 k ap vini la. Donk nou konnen malgre peyi a, malgre jan sitiyasyon peyi a ye a, sitou avèk kowona, sitou avèk kesyon ensekirite sa k ap vale tèren, anben premye minis la li menm li pa gade sou sa, anben li menm li di kanaval li tèt dwat. Donk nou konnen kanaval la ki gen pou fèt Pòdepè, anben mesye a li menm li fè konnen ke tout bagay prèske prè pou kanaval fèt, malgre nou wè peyi a pa gen sekirite ladan. Donk kijan moun pral manifeste, kijan moun pral nan kanaval sa, donk nou menm nou pa konnen, anben li menm li ta fè konnen ke tout pwovens k abitye fè kanaval jan yo konn abitye fè l la, anben yo mèt tout toujou prepare yo paske ap gen kanaval, e kanaval nasyonal la ap fèt Pòdepè, men lòt ti pwovens yo k ap fè kanaval, donk fòk yo degaje yo. Gen anpil moun ki reyaji sou dosye sa, sitou avèk jounalis Bob C, anben li menm li ta fè konnen. e ki kote peyi sa prale, èske peyi a kapab gen kanaval avèk kesyon bandi sa yo, kesyon nèg ak zam sa yo, peyi a pa menm, nèg yo pa menm an mezi pou yo ta bay sekirite nan peyi a, anbyen yo menm se kanaval yo pwone, donk èske peyi a ap soti nan sa li ye a, èske nèg yo pa ta dwe se ensekirite a pou yo ta sispann nan peyi a avan yo pale kesyon kanaval yo, donk yo deja mete dat kanaval yo la, donk èske ap gen dyaspora k ap desann vin danse kanaval vre, donk èske djaz yo pral jwe kanaval vre, donk nou menm nou pa konnen, sèlman sa, e premye minis la li menm li di wè pa wè, dwe gen kanaval nan peyi a, men nou konnen genyen opozisyon an ki di pap gen kanaval malgre jan nou te konn wè l ane pase yo, anben yo ap kontinye batay jouskobou pou pa gen kanaval nan peyi a, men nou konnen gen lajan ki gentan debouche pou sa, donk lajan sa yo pap tounen nan kès ankò paske nèg yo deja pran lajan yo, deja met nan pòch yo paske se la pou yo fè kapital yo, donk nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay, èske premye minis la li menm sa l di a l ap kanpe dèyè l pou gen kanaval nan peyi a, èske opozisyon an li menm l ap kanpe pou kraze kanaval la, donk nou menm nou pa konnen èske djaz yo menm yo pral jwe malgre gen anpil atis ki ta fè kwè yo menm yo pa nan kanaval sitou avèk kesyon kowona, sitou avèk kesyon ensekirite sa k ap vale tèren tribò pa bò a, donk nou menm nou pa konnen n ap ret tann pou n wè kisa sa ap bay nou. Paske li pa menm an mezi pou garanti sekirite nan peyi a, gouvènman Joseph Jouthe lan san jennman anonse kanaval nasyonal Port-de-Paix 14, 15 ak 16 fevriye 2021 k ap vin la a. Selon Joseph Jouthe, divès twonson wout, espesyalman wout Kafou Jòf Port-de-Paix, se p ap menm bagay ankò anvan dewoulman aktivite kanavalèsk yo. Yon lòt dosye ankò nou te vle pale de li, donk nou konnen nan dat pase yo la ki se te 28 out se te asasina mèt Dorval, anbyen nou konnen genyen plizyè moun lajistis rele pou vin reponn kesyon, anbyen nou konnen premye minis la se youn ladan yo, anbyen gen jounalis ki t ap poze premye minis la kesyon èske li menm li prè pou l al reponn kesyon jij Reno Régis, anbyen li menm li di li prè jan sa ye a li menm li konnen li prè li pa pè okenn li respekte lajistis peyi l, donk nou menm nou pa konnen èske mesye a li menm li prè vre, donk se deklarasyon li bay, nou konnen nan dat k ap vini yo la genyen nèg sa yo pral reponn kesyon lajistis antan an palan de premye minis la, donk nou menm nou pa konnen èske mesye a li pral reponn kesyon lajistis vre, nou pa konnen. Paske li menm li di si ke li pat premye minis donk li ta pral kouche devan palè palè jistis la pou wè kòman yo kapab poze l kesyon pou l reponn kesyon paske li menm li konnen li inosan nan dosye sa. Donk nou menm ki kesyon n ap poze èske mesye a li menm li ta koupab nan dosye a nou pa konnen. Donk e lafimen pa leve san dife èske yo ta sispèk mesye a nan dosye a. Donk nou pa konnen paske moun sa yo nou konnen kiyès yo ye. Donk lè ke yo bezwen pouvwa, lè ke yo gen pouvwa yo kapab fè tout kalite bagay. Èske sa ta vle di e premye minis lan palan de Joseph Jouthe li menm li ta konplis nan lanmò e mèt Dorval paske nou konnen mèt Dorval se te moun ki te wè peyi a avèk yon lòt zye ki pa wè peyi a menm jan avèk jan moun sa yo wè jan moun kowonpi sa yo wè peyi a e ap kraze brize peyi a anbyen li menm li t ap mande pou chanje konstitisyon an pou chanje moun sa yo pou wè kòman yo e peyi a kapab rale yon souf anbyen yo te retire lavi mesye a nan move kondisyon anbyen e nou konnen e kòman jistis ye nan peyi sa donk e prèske pa gen jistis nan peyi a moun yo se achte yo achte jistis depi w gen lajan nan men w anbyen ou menm ou pap soti koupab ou prè pou soti inosan paske nou wè genyen plizyè dosye ki fèt konsa e gen dosye ki tou rantre nan tiwa ki pa soti nou ta swete ke limyè fèt sou lanmò mèt Dorval e fèt sou lanmò tout moun yo tou paske gen yon pakèt moun ki viktim sou tout moun ki viktim yo sitou avèk kesyon masak yo pou wè kòman e limyè te ka fèt sou sa yo pou lajistis peyi nou kapab wè kijan yo kapab mennen peyi a vè lavan nan kesyon jistis. Donk nou menm nou konnen e kòm premye minis la li menm son premye minis li ye, son leta li ye tou, donk èske mesye a li menm li pral koube devan lajistis oubyen tou si l koupab èske l ap pran kòd ou pa, donk nou konnen kijan peyi a ye, n ap nou ta swete ke tout bagay antre nan lòd. Jij enstriksyon Renaud Régis li ekri komisè gouvènman nan kad ankèt sou Dorval. E pwosedi yo respekte selon espesyalis yo. Mentnan, du côté du gouvernement, èske le PM nan l ap disponib pou l reponn kesyon Renaud Régis? PM nan son moun ki respekte jistis peyi l. Yon majistra rete yon majistra e ceci dans tous les pays du monde. Mwen regrèt ke mwen PM, paske m t ap swete se Joseph Jouthe li envite. Kòm Joseph Jouthe pa egziste san PM nan, men m t ap gentan al dòmi devan palèdjistis la pou m al reponn kesyon, evantyèl kesyon ke majistra a genyen. Men m ap di w tou ke sa etone m anpil paske Joseph Jouthe pa ta gen anyen pou l wè avèk sa, men w konnen. M oblije pliye m e mwen la disponib. M ap tann, m ap tann ke tout, padon, tout pwosedi yo respekte, epi pou yo otorize m al devan majistra a. Se dosye sa nou te pote pou ou, se 3 dosye sa nou te pote pou ou, se dosye ansyen senatè Moïse Jean Charles li menm ki fè deklarasyon l ki di ke gen yon gwo reyinyon k ap moute sou do pèp la, paske nou konnen si ke yo ap mande pou dola a monte, anbyen se sou do pèp la yo ap fè l, se pèp la yo bezwen toupizi pi mal ke jan y ap toupizi l la, anbyen li menm li di li prè pou l goumen jouskobou avèk kesyon moun sa yo k ap mande pou dola a monte a, pou dola ameriken sa a monte epi l pase pou l pase avèk plis ke 100 goud lan, anbyen li menm li di li prè pou l manifeste jouskobou pou kesyon dola sa. Epi nou genyen ankò premye minis Joseph Jouthe li menm ki anonse kanaval malgre jan nou wè peyi a ye sitou avèk kesyon gang sa k ap kraze brize peyi a, yo ap kidnape moun tribò pa bò e lapolis pa menm ka rive pran kontwòl bandi yo anbyen e wè premye minis la li menm k ap pwone kanaval li, donk nou menm nou pa konnen èske ap gen kanaval vre, èske opozisyon ap kite kanaval fèt. Èske djaz yo menm yo pral fè kanaval tou pou moun al danse? Èske moun yo menm tou yo pral danse kanaval nan peyi a? Paske nou wè premye minis la li menm li di e toupatou dwe gen kanaval. Donk nou menm n ap rete tann pou nou wè kisa sa ap bay. Epi n te gen twazyèm dosye nou te pote pou ou, se dosye Mèt Dorval la. Anbyen gen plizyè moun lajistis rele e pou vin reponn kesyon lajistis. Donk nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay kòm premye minis la li menm li di li prè e depi leta e depi lajistis peyi l rele l enben li menm li prè pou l al reponn kesyon lajistis paske li menm li konnen li pa koupab li inosan nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay èske mesye a li koupab an palan de mi e premye minis la èske li koupab oubyen èske li pa koupab. Se de sa nou te pote pou ou, se sa n ap mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou like yo, kite kòmantè pou nou pale avè n nan kòmantè, ou menm ki gon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a, nan pwochèn ribrik nou menm n ap ale sou sa pou ou deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.